Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede moun jwenn kat rezidans, azil, mwen defann moun nan depòtasyon, epi m ede moun jwenn kat travay. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97, oubyen ou mèt rele ofis mwen nan WhatsApp si w pa Etazini. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon ke anpil moun ap poze mwen kounya. Kesyon sa se pou moun ki pa sitwayen ameriken ki te vote nan eleksyon. Yo bezwen konnen èske sa ap yon pwoblèm pou yo si yo ta janm vle aplike pou yo vin sitwayen ameriken. Si w pa sitwayen ameriken, ou pa dwe vote. Se yon gwo pwoblèm paske si w pa yon sitwayen ameriken e pou vote, gouvènman an ap wè ke w ap bay gouvènman an manti paske se sèl sitwayen ameriken ki ka vote. So gouvènman an pral panse ke w ap bay manti, w ap di moun ke w se yon sitwayen ameriken paske w te vote. So si w se yon moun ki gen kat rezidans, epi ou te vote nan yon eleksyon, epi kounye a ou vle aplike pou vin sitwayen ameriken, yo pral deny dosye an, epi yo ka mete w nan depòtasyon, paske yo ka depòte moun ki vote lè yo pa dwe vote. Si w te rejistre pou vote men w poko vote nan eleksyon, fò w ale pou etire non w nan moun ki ka vote an. Fò w ale nan City Hall, bagay konsa, pou w ka fè yo etire non w sou moun ki ka vote. So, si w pa yon sitwayen ameriken, pa rejistre pou vote, pa vote ditou. Si w vote deja, pale avèk yon avoka imigrasyon, paske sa pa yon gwo pwoblèm pou ou, pou sizanka ou jwenn tèt ou nan depòtasyon. Mwen swete ke ou te renmen videyo sa. Silvouplè pataje li avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Epi si nou gen kesyon, nou ta renmen yon konsiltasyon, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97. Epi si w pa Etazini, ou mèt voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Mèsi.